Kerby, Kerby, sa k ap fèt? Oh. P Diddy, bon bagay, kòman nou ye, en? N ap frape, wi. Monchè, m pantan sou ou la, donk sa se travay ou la. Wi, sa se travay m ap fè la. Monchè, nan kad mikwo-twotwa ke m ap fè pou sèten atis ki kite peyi Ayiti, ki ap viv nan peyi etranje. Ok. Donk m panse avè w aprèmidi a pou n fè yon ti pale, yon ti rale mennen vini. Ah bon, m pa t prepare pou sa non. Monchè, la vie d'artiste se toujou lenpwovizasyon, en. Donk m panse ke kesyon yo p ap difisil, w ap ka. Ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E. Ok. Bon, se nan milye sa w atis travay. Ya, pa de pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Donk, lenspirasyon an, li toujou mache avèk pyebwa yo. Donk, m panse se bon. Ya. Ou kapab fè yon ti chita la. Donk, pèmèt mikwo sa a. Ok. Ok. Ya. Bon. Alò, jan n ap gade l la, medam, mesye, se Kerby Jean Louis, di non datis li se P Diddy, enben, ki reyalize yon pakèt travay, se yon gwo kokennchenn datis. Sa se yon èv palpab de Kerby. Donk, m ta plis renmen kite Kerby antanke aktè prensipal la, antanke kreyatè. Kreyatè, lè m pale de kreyatè, tout èv atistik ke misye pwodui. Donk, m ta renmen ke kite espas la pou Kerby prezante l bay piblik la. W ap jis fè yon ti avanse pi pre mwen. Ok, kameraman nou, n ap mande w fè yon ti avanse. Ya. Nòmalman nou se Jean Louis Kerby, e gen anpil moun ki konnen n sou non Kerby P Diddy. Alò se jis nou fè syans de ledikasyon tou, e konsa nou te pase nan lekòl dèza, nou te fini ak tout bagay. E se sa ki kapab remake, nou ap fè kèk kout penso la tou. E. Alò ou se yon edikatè epi ou se yon atis, pent. Exactly. Ok, answit ou se yon komedyen paske moun yo toujou ap gade videyo sou TikTok, YouTube. Ya, egzakteman. Sa vle di nou toujou nou sou plizyè chapo. Sa vle di nou fè komedi nou, konsa tou nou se edikatè, an menm tan nou se yon pòtrètis e peyizajis. Ok, ok, ok. Men nan kad sa, èske ou pa fè pepinyè? Paske lè w ap grandi kòm atis, lè m ap gade èv ou, se de bagay ki vrèman ekstraòdinè. Bon. On dirè w ap moutre nou Bondye, ou lonje men w ap moutre nou Bondye. Donk, èske ou pa fè de lòt moun tankou jenerasyon ki dèyè nou yo, ou pa fòme de jèn pou ki kapab akonpanye w nan travay sa a? Bon, nòmalman, avan menm nou te deplase kite Ayiti, nou te gentan goumen ansanm avèk kolaboratè pa nou, pou nou te mete yon lekòl pwofesyonèl sou pye. Erezman, swivan planifikasyon ke nou te fè, Bondye fè nou te mete l sou pye. E jiska mentenan lekòl la frape. Kòman lekòl sa a rele? Li rele CEPANO, ki se Centre Professionnel des Arts du Nord-Ouest. A di si yon jèn nan zòn Pòdepè, donk l ap pi fasil pou l entegre lekòl la si li ta vle fè yon tablo konsa. Ya, e tout okontrè nou gen yon ansanm de jèn tanzantan la ki ap bay yon ansanm de pwodui, si ou kontwole sou Facebook la, w ap ka jwenn sa yo. Ok, ok, ok. Paske kèlkepa, nou gentan fè yon gradyasyon, se premyè gradyasyon nou. Ah wè, wè, nou wè, mwen wè foto sa yo sou rezo sosyo yo, kote ke yo penn katedral la, antre vil la, epi legliz Monfòten. Ya, plizyè lòt tablo ki sinya e ki montre kalite vil Pòdepè, espesyalman. Ya. Anfèt, bon, nòmalman, kisa menm, paske ou gen yon travay konsa nan men w, donk, ou gen metye nan men w, ou gen de bagay nan men w, donk, pou kapab viv an Ayiti, men kòman w fè kite lakay pou vin isi? Bon, nòmalman nou pa t anvi kite peyi Dayiti, via fèb mwayen ke n gen nan men n, nou oblije se nou k kite. Men m garanti w si m te gen plis kòb, m t ap fè paspò, tout pyès nèt pou Pòtoprens, m t ap fè Pòtoprens kite peyi a pito. Men, anfèt, sa se de la komedi. Non. Kòman Pòtoprens, ou t ap fè paspò pou Pòtoprens, Pòtoprens kite peyi a? Enben, Pòtoprens ki pwoblèm peyi a? Bon, m pa rive la paske m pa fè politik. Men tou senpleman, si m te gen kòb, m te gen mwayen, se pa mwen ki t ap kite Ayiti. M t ap fè Pòtoprens kite peyi a pito. Ah, on te konprann. Pa de pwoblèm. Ok, on kontinye. La, nòmalman, jodi a la, ou nan yon peyi, alò, jan kreyòl la di, ou nan peyi lòt bò dlo. Yeah. Men èske ou toujou rezote avèk moun ki kenbe lekòl la? Wi. Pou fè fòmasyon pou atis yo. Pa rapò avèk teknoloji a ki trè avanse. Egzakteman, nou toujou fè sa e nou kominike an liy ansanm avèk yo, ba yo de prensip. Epi Zoom nan, m panse Zoom nan se trè trè enpòtan. Ya, nou itilize tout app sa yo pou pèmèt aske kominike yo fèt pi byen. Paske nou gen de pwofesè tou de kalite ki pèmèt aske lekòl la byen fonksyone. Tou senpleman, nou bezwen plis mwayen, plis sipò pou pèmèt aske nou frape pi di. Men anfèt, kòman vi a ye pa bò isi? Pa egzanp, yon tablo konsa, konbyen l kapab koute? Pa egzanp, si ta gen yon moun ki te kapab flate, pèmèt ou fè yon tablo konsa pou li, konbyen sa ap koute? Yon èv da pa gen pri. Vwala, vwala. Tou senpleman, nou menm, nou mete yon limit pa rapò avèk yon nivo ke nou ka travay yon tablo pou yon moun. Sa vle di nou kapab fè l alarigè pou pi piti yon 500 dola. Ok, ok. Men kèlkepa, moun ki bay fè l la ka santi èv la travèse l plis. Wi, limajinasyon pa gen pri. Ya, li bay plis kòb, ou konprann? Men nou mete yon limit. Sa vle di pa ka pi ba ke 500. Ou konprann? Men jodi a la, Tou depan de dimansyon tablo a. M konnen ke w pa fè politik, men penso atis la konn politik dèfwa. Ya. E imajinasyon atis la konn politik dèfwa. Egzak. Sepandan, atis la pa fè politik. Ya. Èske jodi a la, nan ka, nan sitiyasyon peyi a ye la, èske w pa panse pou ta wè ankò, pou ta ap gade Twa Rivyè ankò, ou pa ta panse a retounen pou al wè Twa Rivyè k ap desann, Twa Rivyè ki vini, bourik k ap antre nan vil Pòdepè, k ap pral vann chabon lavil? Bon, nòmalman, se chak jou m wè bagay sa yo nan imajinasyon m. Paske se kò a ki la, men lespri a toujou konekte anba a. Ou konprann? Diskou vle di m ke w se yon bon patriyòt. Anpil. Si m pa t yon bon patriyòt, m pa gen madanm, pitit, m pa fè yon lekòl kote ke li menm ansanm ak kolaboratè pa m yo pou m fè kòb sou do moun. Men se de sòt ke m t ap gade mwen menm ki pa t jwenn kote pou m t aprann Pòdepè, pou m aprann fè kout penso. M te oblije ap monte Senlwi pou m al aprann. E gen de lè, lè kriz gaz, m garanti w sa a pye m ap sot Senlwi pou vin Pòdepè. Sa te fè m mal. Lè m ap gade kantite nèg, m te gen 26 nèg nan yon pwomosyon ansanm avè m. Nan 26 la, sèl mwen ki te rive fini nan pwomosyon pa m nan. Gen nèg ki te echwe, se paske yo pa t ka jwenn kòb machin nan. Sa yo te trè di. Lavi a te ti pe pi klopan pou ou. Vwala. Sa te trè di e gen nèg ki abandone poutèt sa. Pafwa kriz gaz fè nèg la ap desann a pye, li santi li pa gen fòs ankò. Men mwen menm m te di si m rete, si se mwen sèl ki rete, m gen yon misyon espesyal. E sètalò m pral vin imajine poukisa Pòdepè pa ka gen yon lekòl konsa. E se sa k pral fè m chita ansanm ak kolaboratè pa m yo, paske si Bondye fè n gen nivo pou sa, nou se edikatè, yon teknisyen nan sistèm edikatif lan, se nòmal pou ke m chita ansanm avèk moun ki byen fòme pou pèmèt aske nou gade kòman n ka kolabore pou nou met yon èv konsa sou pye. Gon bagay wi, nan sa w ap pale a ki yon ti pe touche m, paske m konnen ke ou òfelen de père et de mère, e men kiyès ki kotche w, ki pèmèt ke jodi a ou ka di P Diddy se yon P Diddy, paske m konnen P Diddy se yon atis ki imans nan kesyon feyton, nan kesyon komedi, nan kesyon penti e d'autres. Donk, jodi a la, m ap gade P Diddy k ap pale, on dirait talan P Diddy pouse bab blanch. Kiyès ki kotche w nan jan d'aktivite sa yo? Yo, pandan w poze m kesyon sa a, fò m di w byen, e tèlman gen moun ki moute nan lespri m, m pa ka fin di, paske tèlman gen moun ki kotche m, moun ki kotche m yo pa lòt ke moun ki te toujou ap di m kenbe la, moun ki te toujou ap ban m ti djòb lè m te fenk ap debite nan vi atistik mwen. Alò, sipò moral yo, yo trè, trè enpòtan. Paske lè moun nan di w kenbe la, ou fè yon bon bagay, m p ap ba w manti, se kòmsi yon dife w met anba plat pye m pou m leve kouri. Avèk talan mwen, avèk sa ke m ka fè. Paske lè moun nan di w kenbe la oubyen li ba w yon mo dankourajman, sa vin fè ke ou santi w pi djanm. E sa rann tou, mwen menm vin fè plis efò. Se sa k fè m di w m pa ka fin site, tèlman m ta ka site. Men pa egzanp, nan vi dartis ou, nan vi dartis ou, kòmsi pandan kapasite atis ou ap boujonnen oubyen pandan imajinasyon w ap pouse zèpon, kiyès nan vil Pòdepè ki make w kòmsi chak fwa ou wè èv atistik ou yo, ou panse a moun sa a? Bon, e m genyen plizyè sitwayen tankou e m ap pran le ka de Barthélemy epi Ton Dò tou. Mesye sa yo se nan lè y ap jwe nan pati komedi a, m te konn jis anvi jwe. Se sa k pral fè m pral di yo men talan m, epi pandan m ofri yo talan m, epi nou vin kolabore. Sa vle di, men kèlkepa m vin devni yon coach pou yo paske m ekri yon ansanm de tèks e swivan Twoup Dò tankou ou kapab konnen. Twoup Dò se yon twoup komedi ki syeje nan vil Pòdepè espesyalman, men se mwen menm ki prezidan li, se mwen ki ekri tout tèks yo tou. Sa rann ke mwen menm vin ap kotche moun yo. Gen pafwa, m ta ka bezwen yon kote nou pa jwenn, men mwen menm, via kapasite ke Bondye ban nou, nou oblije non sèlman nou fè rechèch ayè e patou, pou pèmèt aske nou kotche tèt nou, epi tou pafwa nou jwenn kèk fòmasyon pa rapò ak kapasite ke n gen pou n patisipe nan yo. Tankou nou te patisipe nan fòmasyon pa Les Rescapés ki te soti an Swis, tou sa yo nan sinema. Men pou ar la, nou te gen Evens, se yon gran atis ki te kòmanse avèk nou, apre sa m vin monte Sen Lwi ki se Faydrique Xavier, sa se pwofesè ar nou, epi nou vin ap fè. Alò nou, avan dènyè kesyon, nou eskize nou oprè de zanmi telespektatè epi oditè k ap tande nou. Donk, vi pa rapò a ti bri k pase a, paske nou tou prè yon èpòt, èpòt Nassau Bahamas. Donk, m panse ke li trè trè enpòtan. Alò, dènyè kesyon, ou gade, ou montre, ou pataje de moun ki te sipòte w sou le plan relasyonèl, nan kad travay artistik ou entèlektyèl. Men ekonomikman, èske pa gon yon moun kòmsi nan vil Pòdepè ou ka di, ah, moun sa a te pran men m? Ok. E bon. Li montre m sa, kòmsi sa m t ap fè yo gen yon ti ka gen sans. E si m ale pli lwen, sa kapab pote avni. Paske lanfan, kan timoun nan fèt, e dèfwa, e paran yo, gen paran ki pa konn kite timoun yo jwe nan tè. E se tè a, se nan tè a timoun nan ap jwenn sans li. Lè l goute tè a, fò l familyarize l avèk tè a. Fò l familyarize l avèk objè ki bò kote l yo, epi pou l twouve sans li. Epi pandan l ap chèche sans li nan sa l ap touche, nan sa l ap defèt, l ap fèt, ebyen, gen moun k ap di, a, monchè, sa w ap fè a, sa li bon. Èske w pa wè yon moun konsa nan vil Pòdepè ki te di, a, ondirè moun sa se menè pou ou menm? E sa se espesyalman nan pati ar la m kapab sible Frè Vincent. Ok. Paske se te yonn nan premye moun ke m t al montre. Alò, lè w pale de Frè Vincent. O trete. Ok, pa de pwoblèm. M te al montre talan mwen. Fò fè maketin nan, paske m konnen kan on parle de Frè Vincent à Port-de-Paix, se o trete. Vwala. Se sinyati a sa. Paske se te yonn nan premye moun m t al montre kapasite mwen nan kesyon ekri. E dèlò, li te ban m yon bon djòb. E aprè, li te kòmanse fè maketin pou mwen. E sa ta pral vin fè anpil moun kòmanse rele m. Men m te toujou konsyan ke m pa twò fò. Men moun yo te toujou ap di m, bon bagay, kenbe rèd. E se afè, aprè etid inivèsite, m oblije te chèche kote lekòl sa ye tou. M te gen yon atis ki te pwòp e ki te zanmi pa nou tou, ki te vin jwenn li, ki mennen n a lenskri. Men quand il s'agit de la comédie, ou jwenn Jean-Louis Barthélémy, se yon moun tou, lè m ekri bèl ti istwa ou mal esplike l, epi l ap di m kenbe la, ekri yo. Ou konprann? La, e m gen yon ansanm de moun. Ou konprann? Men, se byen. Paske nou sou plizyè chapo. A chak chapo yo gen de sipòtè. Gen sipòtè. Vwala, ou wè sa m vle di an? E sipòtè sa inoubliyab. Vwala, nou pa ka bliye yo. Pa gen pwoblèm. Yonn nan bagay ke m ta vle di pou m mete fen, paske m panse pwochèn fwa nou kapab toujou vizite w. Jodi a nou vizite w anba chapo penti. Donk, demen nou ka vizite w anba chapo la komedi, pataje de tèks ki trè trè enpòtan. M konnen ke w chante tou, w rape. Donk se de bagay toutafè nòmal. Men anfèt, yonn nan bagay jodi a la pa rapò avèk peyi a pou nou ta mete yon fen nan entèvyou nou jodi a la, nan ti rale mennen vini nou t ap fè. E ki mesaj ou panse ke ou te ka bay jenès ki ap swiv, paske gen anpil moun k ap swiv ou, alò sou TikTok, YouTube, Facebook, an jeneral. Paske a lèd de teknoloji, rezo sosyo, rezo sosyal yo, sa di nou toujou konekte. Nou toujou konekte avèk moun ki te zanmi nou, ki toujou ap swiv nou. Men jodi a la, ki mesaj ke w te kapab lanse bay moun sa? Èske pou yo fè menm jan avè w, kite peyi a, ou di mwens, paske ou di mwens rete pou konbat e pèmèt ke, men èske ou ale, ou ale nèt, èske w ap retounen? Ok. La ou tou poze plizyè kesyon nan sa w di a. Yeah, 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 yeah. E m fini pou m di w, se kò a ki kite peyi a. Men kòm ou konnen am nan pi fò, sa vle di am nan lakay. Vwala. E jiska mentnan am nan ap travay avèk kolaboratè pa m yo, swivan lekòl la e swivan jan ke li menm rete nan lespri jèn yo tou, pou pèmèt aske yo gon motivasyon pou yo avanse. Sa vle di a nenpòt kèl moman mwayen ekonomik nou, nou ta kapab gon ekilib, m garanti w rapid vit lakay kenbe n. Paske m te gentan fè yon ti kout eksperyans, m antre Sendomeng nan 2 mwa, m wè milye sa pa pou mwen. Paske imajine w aprè tout etid, lè w gade pou w wè se 300 pèso ou pral fè nan yon peyi pa jou, ò lè m lakay mwen m fè plis kòb. Ou konprann? E se sa k fè m ta pral retounen rapid vit, epi m ta pral panse tou pou m mete yon lekòl sou pye, ansanm avèk kolaboratè pa m. La, mesaj ke m ka pote pou jèn pa n yo, se ke m te fini avèk etid inivèsite m epi m sot aprann lòt bagay, m te vin rive yon moman, m jis ap imajine, èske m dwe tann Leta vin fè yon bagay pou mwen? Oubyen èske se mwen ki dwe fè yon bagay pou Leta? E se la m te kòmanse ap reflechi, m di, en en, refleksyon sa yo pa ka vini pou ryen. M oblije pa tann Leta, m pa tann ni antouraj, m pa tann ni peyi. Kounye a, m oblije goumen pou m fè yon bagay ni pou antouraj mwen, ni pou peyi m, e menm pou lemond. Paske quand il s'agit w ap fòme moun, sa vle di w fòme moun pou lemond. Paske yon sitwayen fòme pa gen pa. Vwala. Sitwayen di mond, kosmos, kosmopolit. Sa vle di se nan sans sa a, mwen m te vin konprann ke si se te Leta m te rete ap tann, pa gen moun ki t ap konnen m. Paske tablo sa a, li pa gen nasyonalite. Menm. Nenpòt moun, ou ka dekri nenpòt moun. Ya, pandan w di sa, m konn gen moun ki konnen, lè m bezwen yon moun pandan m vini la a, li pale anglè ansanm avè m, m fòse m pale anglè. Men si se ou ki bezwen m vin kote m la, m ap pale kreyòl, degaje w pou. Degaje w. Degaje w pou konprann. Sa vle di la, sa m ka konseye tout jèn se, malgre difikilte, move moman, se kenbe fèm, ankouraje, goumen avèk rèv ou. Paske anpil moun di l, menm ou menm ou kapab di l tou. Si w wè w fèt pòv, ou kite, ou mouri pòv, sa se fòt ou, men se pa fòt paran w. Sa vle di se goumen avèk rèv ou jiskaske w rive. Vwala, se te Kerby Jean Louis di P Diddy ke nou te genyen nan kad mikwo twotwa jounen jodi a ki se 2 jiyè 2023. Nòmalman, m panse yon lòt okazyon, yon pwochèn okazyon, nou kapab pran de moun ki gen talan, des artistes ke nou konnen nan peyi Bayamas, ki gen talan, nou ap chèche gade pandan vakans lan kòman nou kapab pèmèt ke moun ki nan zòn Ayiti, kòman nou atis yo rete konekte avèk zòn lakay yo. P Diddy montre ke li konekte tout bon avèk zòn lakay li e nou ankouraje w pou lekòl sa a ke ou plante nan Nòdwès ki se Se pa nou. Vwala, se te un marathon plaisir. Nou salye kameramann nou ki te ap ban nou sipèb travay. Donk, m panse ke se, alò, misye se yon BMI, men de tout fason ki ap fè yon travay toutafè sipè. Haitian BMI. Haitian BMI. Èske gen Haitian BMI vre? On lòt lè, n a pale sou sa. Mèsi, se te un marathon plaisir. Ciao, ciao. Respect.